Gen moun ki milyonè paske yo gen kòb, mwen menm mwen ka di m rich paske Bondye mete w bò kote m. Rankontre w se pi bèl bagay ki rive m sou tè an e mwen rekonesan. Mwen pa t ap janm imajine on fwa ke sa te ka posib pou jodi an pou m t ap rele fiyanse w e byento pou m t ap rele madanm ou. M konfime sa sou vi m, mwen s on prens paske Bondye ban m yon prensès. Akoz de ou m ka konn sa m ye tou. E si m ta fè yon jou anndan kay la ansanm avè w, m pa bezwen gad syèl la pou m ta wè etwal, il suffit ke m plonje rega m nan rega w. Mwen rekonesan, m di Bondye anpil mèsi paske ou vini nan vi m o bon moman. Se kòmsi ou vini egzakteman when I needed you the most. Kote vrèman tou ale mal, m te santi m pa t vo anyen, m te santi m pa t menm dwe egziste ankò. Ou vini o moman kote anpil moun ke m panse m te ka konte sou yo, yo t ap kite vi m. Ou vini o moman ou m te panse m te sèl, e ou montre m ke non. Mwen wè w k ap souri, mwen wè w k ap kriye. E cheri m toujou di w m pa vle w kriye, paske chak gout dlo k ap sot nan zye w vo plis k on dyaman k gen plizyè kara. Ou reprezante vrèman anpil pou mwen. You're an amazing person. Ou se yon moun ekstraòdinè. M vle pase tan m avè w, m vle pase vi m avè w, e si m ta gon dezyèm, m vle pase l avè w. E dan letènite lè n pral bay Jezikri glwa, m vle rete bò kote w. Bagay ke m pi renmen, apresye lakay ou se espirityalite w, kòmsi tout sa w ap fè ou se pou glorifye Bondye ladan l. Si yon moun pase 10 minit bò kote w, li p ap pa tande yon glwa a Jezi oubyen yon mèsi Senyè. Ou montre m kijan pou m pasyone de Bondye like you. Lè m wè w m ta fè yon senfoni, paske w gen yon vizaj dore. Si Bondye ka fè w kado m se paske w mi, ou senp, yon bote natirèl san w pa met fa. E si w t on flè se mwen k t ap sòl la. M poko goute w, men 16 novanm m konnen ou p ap si, w ap dous. Merci de m'aimer, merci de me comprendre, merci d'être patient. I love you. Lè m bò kote w m p ap retire linèt nwa menm. M pa vle zye m fè dlo paske vizaj ou twò briye. Gentleman, my gentleman. You're very sweet guy when you want to. M vle di w mèsi paske you so patient with me, ou vrèman pasyan avè m. I love you. And I will love you forever. I love you, baby.